M nan yon zòn m ap mawon, gade yon bann raje m vin rete. Se pran m l al lage m nan cho, bon kounya sa m pral fè, m pa konn kote m pral dòmi aswè a la. M pa konn sa m pral fè, kòman m pral dòmi aswè a, misye lage m nan cho a, yo lage leta nan bouda m, m pa konn kote m pral ye la. Bon, m ret la an atandan. M pral antre pi fon. Mwen m sou lari, bon, si y ap pase la, yo wè m, y ap kouri dèyè m. Oh, W. M pa wè menm non, baz. Ah, monchè, jan m la menn, kache m ap kache la. Sa w gen la menn, w ap pale pou kò w menn. M ap veye m wè si pa gen moun k ap pase la menn. Monchè, yon bagay ki rive m la, ou pa tripotay menn, m pa si kot talè w di men kote m ye w fè w vin pran m la. Mwen menm, tripotay. Bon, mwen m pa stil moun de sa yo, m pa stil moun sa yo, monchè. Monchè, ban m esplike w sa k pase menn. Ou konnen menn, gon ti fanm bò la, lòt bò a, yon ti moun m renmen avè l lòt bò bò lakay la menn. Pale, pale non, esplike m non. Pandan m ap pase menn, pandan m pale, m kanpe m ap pale a mennaj mwen yon kote, konnen tou di li menn. Yon ti patnè mesye dam ki rete ba sa k pran pòz tripotay li a. Tou di l? Wi menn. Tou di l wi. M ap pale bagay serye avè w men m ap griyen dan w. Monchè se menm tou di l sa la baz ki mete m. Ban m fin ba w zen ou menn. Ok wi, esplike m, esplike m. Kounya menn misye wè m menn, misye wè m ap pale avèk ti dam nan menn. Kòm misye pa fè ni 1 ni 2 l genlè rele paran timoun nan l di sa menn. Kounya w lage, kounya paran timoun lage chèf nan bouda m. Wè nou vye raje m kache menn, marengwen ap mòde m menn. Genlè m prèske gen mwa la wi menn. Sa vle di ou gen mwa w ap dòmi nan bwen an la? M ap dòmi nan bwen an la. M te anndan wi menn, anndan m te ye, dèyè lòt bò la. Monchè, se menm, monchè, se menm tou di l sa la ki fè m nan mawon la. Bon genlè, ou genlè sou menm bato avè m tou. Daprè mwen, mwen avè w nou sou menm bato baz. Ban m zen, esplike m, esplike m. Monchè! Tou di l ki mennen yon moun pou mwen. Li mennen moun nan pou mwen, se menm misye ankò k al fè tripotay, mache avèk nan tout savann nan la baz ap di moun avèk fanm nan baz. Oh! Menm paran fanm sa kounya la, lage chèf nan mouda. Men kaka. Kounya e nan. Kounya la min, fòn kreye yon plan pou misye min, fòn fè misye kite bagay sa. Li mèt yon fè cho fòn foure nan gòj misye pou l kite min. Yon plan pou n fè min, n ap aranje nou min, n ap mete nou nan yon bren, n ap veye lè misye ap pase. N ap veye misye kèk kout wòch pou n fout li min. Men anba gagann misye min pou n fin avè l yon fwa paske se nèg sa ki peche nou. A bouk, wè, a bouk sentiwon sa, kote m kwaze l a bouk sentiwon sa m ap bat li. E li m ap fè, bon m ap sere l nan zòn nan epi mwen m al yon lòt kote. Ou di m la? Oh, bon m di w. Oh, mesye! Ok, men misye ap vini. N ap pa, wè, n ap pale avè l men, pa pran pòz nou gen anyen avè l non. Trè saj n ap pale avè l, tankou e kòb nou pral mande l. Trè saj nou n ap pale avè l. Pou n ka pran misye, n ap tann. E la pou n pran misye. E la n ap tann misye. Sa k ap fèt mesye? Poze, baz. Sa k gen la menm? Ah, m poze m. Ban m fè yon ti chita la non mesye. Ban m chita la mesye. E nan mitan nou pou m chita mesye. Ah, tèlman w bon moun, ou mèt chita. Sa k gen menm mesye? Sa k gen menm? Genlè santi fredi poze la. E poukisa e nan raje sa nou vin chita la? Bon, ah. Bon. M pa k mete nou nan tout sa n ye la. Kouman w fè konsa? Pa fè m sa monchè. Kòman m mete w? Nan kisa m mete w? Apa lang ou pa ret atè min? E pa e tripotay ou te ye? Mwen menm ki tripotay la? Kisa m fè? Kisa yo di m di nou sou nou? On moun ou wè m ap pale avè l pou e tankou ou menm e tankou resepsyonis manman timoun nan w ye min. Ou gentan rele l ou di l men kote m te ye kounya la men manman timoun nan lage chèf nan bouda m menm nan mawon. Mwen menm? Wi ou menm. Ou menm. Mwen menm ka misye a. Bon menm misye tou fè ba. Tande mesye tande. M pa tripotay. E pa mwen k pale pawòl la. Tande, ou wè? E pa mwen k pale pawòl la. Sèl sa m konnen, e te gen de twa ti mesye nan zòn nan, m di yo sa. Men e pa mwen. Apre sa ankò, e nan travay la, kote m ap travay la, te gen yon pakèt bòs, m fè yon ti pale pawòl sa avè yo, men m te gen de twa moun ankò m gen pou m di sa yo. Men e pa mwen menm. Mwen menm. M pa tripotay mesye. E pale m pale, m pa tripotay. Bon, ou menm menm menm, kilè sa, sa. Ou menm, ou pa site non m ou menm. M te an afè avè w? E pa ou menm ki mete m nan kote m ye a nan ranje sa la a? Kòman m mete w nan ranje? Ou menm, ou menm, ou menm. Mesye, mesye, m pa nan ranje sa avè nou tande mesye. Fò kite, fò kite. Mesye, m pa nan kite. E, mesye, nou pa menm ap toufe m, nou ap touye m. Ale. M ap kite, m ap kite. Kilè w ap kite? Anben, pou m kite gen 3 bagay pou m pa genyen. Depi m pa gen je, m pa gen bouch, m pa gen zòrèy, lè sa m ap kite tripotay. Ou tande tenten. Hey! Hey!